M ba w la. E, m ba w la. Yo, avè nèg anm. Ou ban mwen la, bòs. M wè Stéphanie. Ki kote? Anba m wè manzè. Bouda l tèlman plat. Tankou se jilèt ki sou seramik wi nèg. Woy! Tèlman bouda l plat. E pa fanm sa tout toujou ap pale bon fanm kounya. Epi gwo son branch espageti. E koze. Epi m te tonton m renmen, li damou. Tonton m bat kò l pou fanm sa twòp. Tonton m menm li la yon fil kasèt. E poko. Bon gade si w pa pran pyon. Si w pran mòpyon sa l ap kole nan bò m. Ah, sa w genyen? Bon mwen si w pa pran mòpyon baz. M poko pran. Tann, tann, oh. Talè. Pye m yo pi gwo, m ap toujou ba w wi. M pran w la, bòs. Eh, bo, bo, koube yi la. Pa fè m sa. Mete pyon pa w la pou m met pa m nan, bòs. Koute, bon m ba w li la. Ou ban m li la, bon mwen menm fout ou la. Oh. M gen yon. Ah, on pye a kite yi. E nou menm, sa gen la pa anpil konsa la. Gade. Vandali, Vandali te konn kouman yo ye. Pela, pela. M gon moun ki pa vin kote m la. Sa nou pral di pou sa? Fè vit. Sa nou pral di pou sa? Pou nou wouze la. Ou gon moun ki pa vin kote w la, sa se ou. Fè vit wi. Lè fini, pran dlo, byen wouze la, epi byen bale. Rapid wi, paske moun nan gentan nan wout. Kareman. M gon moun k ap vin kote m la. Ou ban nou yon bagay, w ap di pa manyen tout. Epi, ou menm, a chita nan pòtay la, pou tann li, lè l vini pou pa fè l frape anpil. Ton renmen manje rès timoun. Ou konn kòman bagay yo. Paske moun Ton renmen manje rès timoun. Ou renmen rès timoun tonton. An gen, e pa di pa menm gen moun dam. Bon sa, si tonton ba yon tap. Yes. Yes sa. Bon, nou fin Moun sa gen prensip wi. Li gen prensip. Ki moun li dwe la? Kiyès ou ye? Tann, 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 tann. E gade kiyès non bòs, kanpe. Ban m ti pou. Kiyès ye? Bonswa. Bonswa, bonjou. E gade kiyès sa. Kiyès ou bezwen? Ah. Se lo. Li dlo. Ki se lo? Tonton, nou pou konnen tonton. Èske li dlo? Sa bezwen menm? Bon mesye granm maten yon solèy cho talè yon solèy cho e lè ap ret ka se lè a wap mande pou moun. Ou pa gen anyen pou fè ka w. Epi nap jwe yon jwèt konsa ou vin deranje nou pa wè ki jwèt nap jwe. Epi kwen jwenn ti inifòm fanfa sa k sou li a. Ann antre non, ba antre, ba antre solèy la. Ou nan fanfa, antre non. Antre. Ou pa fè bagy a menm. Wi, lap vin pale bagy a kay moun granm maten an. Wap pete, nou poko menm di w antre ou gentan ap pete kou antre. Yo poko menm di w antre ou cho konsa. Ou ki tap vin pete kou antre sa se e pa kay ou, kay ou. Epi yon inifòm fanfa sou li. Epi ou kanpe wap gade nou konsa, wap bat nou. Gade. Lòt dam ki te vin la a te pi bèl ke li. Epi li pa menm bèl fanm menm non. De ki fanm nap pale la? Ki fanm? Ah. Fanm tonton m konn vin la avè w a. Tout fanm tonton m konn mennen la pi bèl ke yo wi. Ou pa bèl menm non ou menm. Ah. Kot nou jwenn bagay sa gen la? Cheri kòman w ye? Ay pran madanm, ann ale, ann kite a madanm. Bon nou di yon bagay ou di sa nap di konsa. Mesye silans, se pou e pou travay nou te ban nou fè konsa. Pran madanm nou, pran madanm nou mennen. Nou pa gen dwa pou nou pale a moun nan. Ebyen ok tonton. Se pa premye fwa nou anmennen yon moun la. Wi. E ou e nou te resepsyon sa w la tou wi. Si nou pat la li pa tap antre non. Silans map pale. Premye fwa w mennen yon moun la tonton. Sa nou te mennen la yè a. Aprè gen fanmi mennen la, men lajè. E sa w fè m, jan m te kwè nan ou, e konsa w. Poukò pela pela chè, ou pran sa vle di ou pran pawòl timoun sa yo ap pale la, timoun tèt cho sa, ou pran nan pawòl y ap di a pa vre? Ou wè m sanble. W ap janm fè m sa ankò. Ah! Sa se kalòt ou bay. Rebise ankò. Tonton pran pòz jènjan twòp.